Maybach music. Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say. Ah, c'était la forte participation de New Look dans la chanson You and I, justement pour un fan inconditionnel qui a sollicité cette pièce musicale. Bon, bien sûr, qui a sollicité New Look, hein, de préférence, mais quand même, le choix a été fait par moi, bien sûr. Ebyen, madam, mesye, jan nou di talè an, e nou vle mete limyè lan, e nou vle mete fokis lan sou majorite atis ke nou genyen o nivo Aken. Et dans la ville des Cayes, dans le département des Nippes, ils sont nombreux. Men kanmenm, gen yon travay ki pa fèt. Èske travay lan dirèkteman se o nivo medya? Èske travay lan se o nivo staff k ap manage atis lan? Pa bliye ke yon atis, keep the good work. Thank you, Hassan Sas Od. Hassan Sas Od, thank you, my man. Èske travay lan li pa fèt dirèkteman o nivo staff management ou ankò atis lan? Paske pa bliye ke yon atis, nou konnen ke atis lan gen yon staff k ap jere l. Gen yon koneksyon dabò, mwen menm, se yon konsèy ke m ap bay a tout atis k ap tande show an la. E tout moun tou ki gen yon atis ke w ap jere. Yon konsèy. Atis ou an se yon atis ki an èb, sètadi yon atis ki poko gen limyè la, ki poko gen spotlight lan sou li. Ok? Se ou menm dabò ki pral kreye yon pwoksimite antre les médias, entre les journalistes culturels avèk atis pa w lan. Se ego sa a ki genyen lakay majorite atis lakay mwen Aken. E m sèmante 7 fwa, 77 fwa, yon atis pa ka evolye san patisipasyon medya yo. Sa m di l m kanpe dèyè l, m di l e m kanpe dèyè l, yon atis pa ka evolye, yon atis sitou ki an plèn evolisyon. Paske nou gen dè zetwal montant nan zòn avwazinant nou la a. Si n ta di Okay, Miragwàn, Aken, nou genyen dè zetwal montant, dè moun ki pral asire la relèv. Men, si nou pa mete egoyis de kote, pou n gen pwoksimite avèk medya yo, avèk animatè yo, avèk jounalis yo, m p ap ba w manti, Defisitè lan se ou l ap ye. Gran viktim lan se ou l ap ye. Paske se nou k pou vann pwodui. Ou pa wè sa k rive Roody Roodboy la? M swete ke jodi an, Roody Roodboy, sa k rive l la, oken atis ayisyen pa sou tras sa. Ou ka wè limyè lan li etenn sou Roody, se pa mank de pwodui, se pa mank de pwodiksyon. Roody gen bòn pwodiksyon. Poukisa l pa ka nan nivo ke l te ye oparavan? Byen ke nou konnen le génie n'a qu'un siècle, il y a pas de doute là-dessus, men kanmenm Roody pa ka rete pou l ta etenn konsa. Ebyen, c'est en de même pour nos artistes locaux, c'est un conseil de frère, de frère, c'est un conseil d'ami ke n ap pataje la. Nou ta sipoze peye pou konsiltasyon sa, men li gratuit. Sa n ap di la, se yon konsèy pou tout atis nou yo. Pa di ke wi atis e medya pa tcheke m, m p ap tcheke medya. Non. Fò w konnen ke, pa bliye ke Gracia Delva jodi a ki nan nivo sa, Fantom ki nan nivo sa, tout nèg sa yo te pase pa etap sa. Ou menm tou, si w panse ke se yon bon maten, nèg yo leve, yo nan nivo ke yo ye a, I'm so sorry. Si w panse se yon jou nèg yo annik leve, yo atis epi yo popilè, ou echwe. Li pa fèt konsa. Se yon travay ki fèt dabò. Epi atis lan, li gen yon pwoksimite, li gen yon koneksyon avèk lè medya. Il est vrai que la promotion est payante, men se pa dans tous les cas. Gen ka ki eksepsyonèl, gen ka ki ka konsidere. Sètadi, ou menm ki se atis k ap evolye swa o nivo vil de pwovens yo, oubyen ki poko pete plafon, mwen konseye w chèche gen yon pwoksimite, chèche gen yon bòn relasyon avèk medya yo. Paske nou gen des artistes ki boure de talan, si n ta pran le ka de Sanlova, si n ta pran le ka de Big Rafal, le ka de Piti Malè, le ka de Dobby King, se des artistes, madam, mesye, nou ka konte sou yo. Ok, se des artistes nou ka bay kredi a paske yo sur la bonne voie. Pa egzanp, m swete ke Wilky Mix, antanke moun ki se manager Sanlova, ta eseye fè travay lan d'une autre manière différente, paske travay lan li manke fèt o nivo atis lakay nou yo, paske lè mèkredi sitou, m pran l pou m fè yon rega, pou m fikse rega m sou atis lakay mwen yo. Paske m santi m bouke jwe atis ki deja pase etap lan. Men jodi a m t ap santi m fyè si toutfwa m ta jwenn des opòtinite pou mwen m gen yon atis lakay mwen k ap reprezante lakay mwen valableman dans des activités différentes, dans des concerts, ou whatever aktivite ke l te ka ye a. Men atis lan tou, ou gen de trè bon pwodui. Men si ou sòti mizik lan, ou kenbe l nan tiwa w, ou pa fè pwomosyon pou li, ou annik pran yon senp entèvyou, ou panse ke animatè lan li menm li pral jwe mizik ou an konsa konsa? Yon senp entèvyou epi ou mete l sou paj ou, sou platfòm ou, ou panse l pral pase konsa konsa konsa? Non. Fòk gen moun dabò, des figures de proue. Ok? Des figures emblématiques ki pou ap pouse mizik ou. Fò fè sa. M panse ke jodi an, e fòk nou fokis sou sa. Atis loko nou yo, fòk nou fokis sou sa. Pa panse ke nou fin rive, nou fè de twa. Se sa k fè, nou jwe avèk talan nou. Nou jwe avèk kapasite nou. Nou jwe avèk potansyalite nou. Nou toujou di ke medya pa fè pou nou. Men nou menm, kisa nou fè pou tèt nou dabò? Ok? Ki premye travay ke nou fè? Se sa pou nou konnen. Se pa kouri di ke medya pa fè pou nou, medya pa fè pou nou, men nou menm ki premye travay ke nou fè? M swete ke nou trè entelijan an se ki konsène pou nou pa di ke medya fè nou pa fè sesi, nou pa fè sela. Antouka, c'est un conseil d'ami, m swete ke tout atis k ap tande show an la, met granmoun sou nou, konnen ke bagay yo pa jan nou panse a. Can anybody out there hear me? Hear me?